bwa a. Epi gen dwa se madanm li chita avè l ap fè l bwè pou l sou. E sa k fè, nan kòmansman la, li di konsa, pa gen pyè k ap retounen san l pa fè, san l pa ranvèse. Misye fè nèg la bwè, l fè l bwè, l fè l sou, l voye l ale. On nèg ki fidèl, on sòlda ki vanyan, on sòlda ki di pèp mwen an nan lagè, m pa ka kouche ak madanm mwen. E m ap bay misye yon ti dòmi wi talè. Se ti pèp mwen nan lagè, kòm ou m pral pran plezi. Enben, l voye tiye misye. Li tiye misye pou l pran madanm li. E m pral di w sa byen, Batcheba pa jwif. L ap pran madanm li, pitit la pral mouri, pral fè yon dezyèm pitit. E se sa k fè David nan li menm, moun ki te pou ranplase l kòm wa, se te Amnon ki te dwe ranplase David. Men non frè m, non frè m, gen bagay pou w fè, w ap peye pri a trè chè, non frè m. Se Salomon ki pral ranplase w frè m. Salomon pral ranplase w. Paske se Amnon premye pitit David. Salomon pral ranplase w, frè m. Salomon k ap ranplase w, li k ap ranplase w. E se li k pral konstwi tanp sa. David, misye santi, m ap byen vire konsa, epi pou pa gon kote espesyal pou m adore, m adore Bondye. Epi pou brat kontra Senyè a ap kouri monte, kouri desann konsa. Donk, fò m fè yon kote espesyal pou m mete brat kontra Senyè a. M pral di yon bagay ki trè fò la maten an. Tande, lè w kòmanse gen konesans de la parole de Dieu, ou vin yon moun ki frajil. Sa k fè sa? Ou vin nan kay ou a, ou gen yon chanm espesyal pou w pale ak Bondye, ou mete yon chèz, ou mete yon plim, ou mete yon tab. Paske ou rive nan yon nivo inivèsèl. Ou gen yon kote ou resevwa limèt. Ou gen yon kote pou w resevwa limèt. M pa ka resevwa l tout kote. Kote m resevwa se nan live a la m resevwa limèt. M gon kote m resevwa l. M gon kote espesyal m resevwa l. Pandan w pral fè yon kay, ou gen kòb pou fè yon kay, epi w di ban m fè yon chanm pou m resevwa limèt. Chanm sa m fè l pou mèt la. Pou m resevwa l. Bagay espirityèl nèt. David rasanble batri yo epi Dye pale avè l. Dye di, monchè, w fè twòp san koule. Se pa w k ap konstwi l. Men se yon pitit ou ki va konstwi tanp sa a pou mwen. Sa yo se gras. Kote l te soti? Batcheba. Bondye ap rekonpanse l pou sa k pase a. Epi se Salomon ki konstwi tanp sa, tanp n ap pale w maten an la. E sa ke yo dekouvri nan David. Yo dekouvri David yon wayote istorik. Epi yo dekouvri ankò yon wayote mesiyanik anndan David. Poukisa yo dekouvri l? Se paske yo di, dènye moun pou chita sou twòn David la, li rele Jezi. E apre lanmò David, epi jèn ti gason sa a, ki te gen pwomès Bondye sou lavi l, Dye pral bay misye konesans pou ke misye konstwi tanp sa. Youn nan bagay ki te make lespri m lè m rive nan istwa Salomon an, se paske misye fin ofri 1000 bèt sou yon lotèl. Letènèl, epi Bondye parèt nan dòmi nan vizyon, li di misye, mande m sa w vle, m ap ba ou l. Tyè! Frè Pyè, bagay la pa gen pou regle. Men, legliz la, gen moun ap tèlman gen pwojè, yo gon kaye plen. Eh! Sa w t ap mande? Mèt lavi a, wi, sa w t ap mande? Epi misye mande Bondye yon bagay ki poukò ekri, men ki revele nan lespri misye. Sa misye mande a, n ap al jwenn li nan Matye 6, 33. Lè n pral jwenn li, an nou poko ekri. Misye, sa misye chache, misye chache jistis. Priyè, sa misye chache. Paske nan epòk misye a, se te tankou nan, misye pa mande menm mal pou ènmi yo. E sa k fè yo bay misye, yo di misye, yo di non misye sinifi wa ki pote lapè an Izrayèl, paske pa t gen lagè sou misye. Misye mande yon bagay, ki se lasajès. Se pa sajès mwen avè w nou konnen jodi a, lè m bezwen yon bagay, mwen itilize l la. Tout moun gen sa nèt. Tout moun gen sajès sa nèt. Mwen tande l k ap vole, l ap ponpe, kon w wè l bezwen poze yon fil, konn sa pou l fè. Kriye, rache plim nan nen l, kriye, lage kò l atè, pase mentòl nan je l, kriye. Rena. M ap gade frè m isi a k ap di, ou konnen m te jèn jan. Ye. Ou achte ti sirèt. M ta renmen w k ap koze yon fi, li di, ah! Jan w wè Mimi mache lajounen, nou pa ka mache lejwa non. Men ki sajès Salomon te genyen? Bondye ba li, se la sagesse divine. Il y a la sagesse humaine et la sagesse divine. Sajès ki vini anwo. Wè. E la, Bondye bay misye li. Men finalman, li pa gen kapasite pou l jere l. Paske twòn nan fann nan men l. E yonn rete se paske Bondye pwomès ak David ki fè l rete. Pa gen moun ki pran Bondye pou jwèt tankou ti tonton, y ap jwe avè l. E vre. E pa gen pwoblèm. Pa ban m nouvèl anlè. Pa pran moun yo tou kameraman. Pa pran moun yo tou. Pa pran moun yo tou kameraman. Pran yo tou. Yo ka konn se mwen k ap pale pou kont mwen yon kote la. Epi, se nonm sa a ki konstwi tanp sa a, tanp papa w la, yo di tanp lan tèlman bèl, tanp lan bèl. Yo di pèp la, yo di disip Jezi yo chita avè Jezi, epi y ap montre Jezi kòman tanp lan bèl. Epi Jezi di, mesye, nou wè tanp sa nou wè la, nou wè jan l bèl la. On lè tout sa w pral kraze vide a atè. Yonn nan pa pyè pa pran sou sa pa kraze vide a atè. Amen. Sa n ap gade a, sa nou wè bèl la. Paske sa k fè sa, se paske pèp ou te chwazi a vire do ban. E pèp sa tèlman vire do bay Bondye, sa nan chapitre 8, nou wè l yè. Yo mande Samyèl, ou kòmanse granmoun. Timoun yo pa ka dirije nou. Ban nou yon wa tankou tout lòt peyi, tout lòt nasyon gen wa, nou menm nou vle yon wa tou. Otomatikman, mande sa, yo retire men yo nan men bon, nan men Bondye. Nou vle yon wa menm jan ak tout lòt la, tout lòt nasyon. E sa k fè m ap di w pa kopye sou moun legliz la, pa kopye sou lòt legliz, pa al sa lòt legliz fè w ap repoze nan lòt legliz la, pa fè sa, yo pa gen menm lide. Pa menm lide yo ye. Epi, Piske pèp la ale, yo bay Bondye do, epi tanp la sèlman rete pou 400 lane, se sa tèks la eksplike. Wa Nebikadneza soti an Babilòn, li monte, selon pwofesi ki te bay, li kraze tanp la, li mete dife. Epi li pran pèp Izrayèl la, li desann avè l an Babilòn, 70 an an esklavaj. Ou bat kò w twòp. Gen moun ki twò alèz jodi a ki kay Bondye, li twò alèz, li twò byen lakay Bondye jodi a, li twò byen, santi l twò alèz. Li kite li nan soti, li pran lari. Wa jwenn w ap pale avè l, li konn tout vèsè nan Bib la nèt pou l ba ou. L ap fè rebèl, fè rebelyon, e yo di tout moun k ap fè rebèl nan retou Kris la, gon kote ki rezève pou yo. Se pa mwen ki di l. E si lòm te konnen lavi yo, jan vi yo se yon vi ki danje, ki peliglò, jan yo frajil, lòm t ap toujou rete nan prezans bon, nan prezans Bondye. Lè m di èt nan prezans Bondye, se pa sèlman anndan la. Ou ka nenpòt kote ou nan prezans Bondye, selon jan w sèvi Bondye, paske l di Dieu est esprit, il faut ceux qui l'adorent, il adore en esprit et en vérité. Mwen avè w. Nou frajil. Yo eksplike de tan. Yo di de tan eksplike a, yo di gon tan k rele chronos, yo di gon tan k rele kairos. Yo di anndan de tan sa yo, yo di gon tan, pastè al pran blim li, li chita, tan sa li etidye, li chita, li etidye tan sa, konprann, ane k ap vini an, si Bondye vle, m ap fè tèl bagay, ou konprann, m marye, Bondye ban m pitit, m ap fè sa pou pitit mwen, m gen anivèsè, anivèsè maryaj mwen. Men nan ki lekòl m ap mete pitit mwen, si Bondye vle, tèl lekòl, fò l pale angle. Kronos. Èske w nan legliz la? Kounye a, pandan pastè la nan Kairos la, demen sa k ap rive demen si Dye vle. L ap di sèvitè m pa konnen. Li pa di sa konsa, lè m fin preche la, lè m fin ansenye, lè m fin ansenye la, sa k ap rive m talè? L ap di sèvitè m pa konnen. Donk le Kairos, se le tan de. Donk pliske mwen avè w nou pa konnen lè Kairos ap rive sou nou, donk nou bezwen viv la ladan l, viv ladan l. Chak moman viv la, viv ladan l. Lavi mwen avè w se tankou yon wòch ki mare nan yon ti fil fen. Lè li kole sizo a klaw, li tou ale. Men si se nan gwo kòd li te mare, li t ap pran anpil tan anvan pou koupe kòd sa. Kòd laylòn, kòd bato yo. E lavi mwen avè w, nan yon ti fil tou piti, ti fil. Sa w wè l ap koud yo. Yannick, klaw, la, l ale. Frè m te fè yon imaj nan yon predikasyon, m te bay frè Kendy yon grenn ze. M di frè Kendy grenn ze sa pran l. Soti avè l deyò a sou lakou avè l. E pote l ban mwen san l pa kraze nan yon kiyè. M di fè yon pakou ak grenn ze a, jis deyò a nèt. Epi tounen pot grenn ze a ban mwen la san l pa kraze. Epi m poze l yon kesyon. E m di misye, pandan w pral pot ze a la kiyès moun ou wè? Li di m pa wè pèsòn. Sa k fè w pa wè yo? M t ap veye ze a pou l pa kraze, sa k fè m pa wè pèsòn. Ebyen ze sa a, li se nanm chak moun ki la. Depi ze a kraze, li pa ka repare ankò. Pa gen plizyè nanm, yon sèl, yon sèl nanm. Donk pou jere, jere nanm. Si w te konn jan w te frajil. K ap ret nan prezans Bondye. Epi pèp sa a vire do bay Bondye, se sa menm. Esklavaj. 70 lane anba. Paske lè yo di esklav, ou pa gen libète ankò. E m t ap fè yon rechèch, yo di esklav la, lè y al achte yon esklav, yo fè l ouvè bouch li. Si l pa gen dan nan bouch li, yo krache nan bouch li. Èske w nan legliz la? Yo di esklav la, si mèt la vle, paske esklav ou ye. Tande. Paske esklav la, lè mèt la achte li ka fè sa l vle avè l. Ok, mete l la. Men esklav la, mete l la. Men esklav la. M pa vle pran l sou moun. Men esklav la. Ou wè esklav la? Yo di mèt la, si l vle, li ka fè sa konsa. Si w pa wè byen, leve pou w wè l. Fè sa. Sa se mèt la chita, men chèz la, epi men esklav la. Li met pye l sou li. Men. Paske se esklav ou ye, li met pye w sou. Se sa l fè. E sa fè gen anpil moun ou wè la, peche fòse, yo se esklav peche. Peche chita sou yo, li met pye, li met kou, li met pye l sou yo, li chita sou yo. Lè w esklav ou pa gen libète.